Videyo jodi a m pral montre w kòman ou kapab kreye yon kont USCIS. Bon di bonswa tout moun. Yo Djouby, se tout yon plezi pou m avèk nou, pou mwen pote yon lòt videyo pou nou. Sa fè m plezi lòske m konnen w rete konekte ansanm avèk nou. Sa ban nou plis angouman pou nou kapab travay pou ou. Men youn nan pi gwo bagay nou mande w, se lòske ou rete gade videyo nou jiska lafen, ou kite yon kòmantè, ou pataje l, ou kite yon like pou nou, sa ban nou plis fòs toujou pou nou kapab travay pou ou. Mèsi a ou menm ki apèn tonbe sou kanal sa tou, ki pral rete atache ansanm avèk nou. Rete la, n ap tounen touswit. Mèsi pou fidelite ou, mèsi pou atansyon ou a Djouby Création 509. Jan ke nou te deja anonse w la, jodi a la nou pral montre ou kòman ou kapab kreye yon kont USCIS. Men, jodi a n ap fè l avèk telefòn. N ap fè l sou telefòn paske pifò moun ap itilize telefòn. Sa n ap fè l sou telefòn paske kèlkeswa moun ki pral tonbe sou videyo sa la, li itilize telefòn pi fasil ke òdinatè. Oubyen tou, gen moun ki ka itilize telefòn nan, li ka al sou entènèt sou telefòn, men li pa kapab moute sou òdinatè a, li pa ka manevre l byen. Men avèk telefòn nan, nou pral montre w kijan ou kapab kreye kont nan. San pli tarde, ann ale sou browser ke w ap itilize a, swa Firefox, swa sou Chrome, nou prale egzakteman pou nou kapab moute sou sit USCIS la. Ann ale, mwen renmen Chrome, nou prale sou Chrome. Ok, lè n rive sou Chrome, n ap ekri sa pou mwen, ki se uscis.gov. uscis.gov, imedyatman nou rive sou li, ok, l ap lage nou nan espas sa. Vwala, lè nou fin moute sou uscis.gov, l ap ban nou yon ansanm de pwogram ki egziste anndan USCIS. Men nou menm, nou pa enterese avèk pwogram, e se tou senpleman nou bezwen konn kijan pou nou kreye yon kont. Se sa ki enterese nou la. Vwala, jodi a nou pa pral pale de pwogram, men n ap montre w kòman ou kapab kreye kont lan. Piske se avèk telefòn ou ye, pa gen pwoblèm. Ok? Lan lang ou alèz lan, ou kapab mete l ladan l. Vwala, e li te an espanyòl, ban m chanje l pou m mete li an anglè. Ou kapab tou jwenn kreyòl ayisyen. Nou wè, kounye a la, m ka pa renmen ni anglè, m pa renmen espanyòl. M vle mete yon lòt lang ke m abil ladan l. Pa gen pwoblèm. USCIS pa gen pwoblèm ak sa. Nou prale nan 3 ti pwen anlè a la. Nou prale kote ki make Translate la. Nou klike sou li. Kounye a la, li parèt anba Spanish, English. N ap klike sou 3 ti pwen ki parèt la. N ap pran More Language. Epi n ap chwazi lang ke nou vle a. Menm kreyòl ayisyen gen la tou, n ap jwenn li. Ok, si se nan kreyòl ayisyen ou vle fè l, w ap konprann sa yo di w la an kreyòl ayisyen. Si an fransè, w ap mete l an fransè. Si an anglè tou, pa gen pwoblèm, ann ale. Nou konprann byen. Lè m rive la a, nou prale sou meni. Nou wè anlè a, li make meni. Nou klike sou meni. Premye a, li make login. Login, se si m te gen yon kont deja, m ap konekte apati de kont mwen an. E dezyèmman, se sa ki enterese nou, kote ki make create a account. Create a account, se sou sa nou prale pou nou kapab kreye yon account. Ok, n ap klike sou li, l ap ouvri. Imedyatman m klike sou li, nou wè li ouvri. La li ban mwen 2 rektang. Anndan rektang sa a, m pral mete yon email e yon email de konfimasyon. Nan premye a, m ap mete yon email, donk ke m pa gen dwa bliye, yon email ke m ap itilize, m sonje modpas li, m ka konekte a nenpòt ki moman. Se yon email konsa pou nou mete pou nou kreye yon kont USCIS. Ok, paske kont sa l ap itil ou kanmenm. Vwala, e n ap mete email lan. Vwala. Epi l mande m pou m mete yon email de konfimasyon. Email de konfimasyon an se menm email la w ap mete. Sa vle di pou yo montre w, asire w ke w pa fè erè ladan l. W ap mete menm email de konfimasyon sa a. Vwala, epi w ap sign up. Wè, ou klike sou sign up. Epi, kounye a la, men kisa yo di w la. N ap wè yo di, USCIS voye yon email ba ou, alò, nan rektang ki parèt anlè a la, li di USCIS voye yon email ba ou nan email ou a. Se yon email de konfimasyon. Ok? Kounye a nou prale nan, ann ale, kounye a nou prale nou sòti, nou prale nan bwat mail nou n ap itilize a. Men ni, nou rive la. Ok, n ap wè m gon mesaj ki parèt. Vwala, li di, nou wè l make email de confirmation, email confirmation instruction. M klike sou li pou l kapab ouvri. Si w pa konekte apati de kont sa a, ou p ap resevwa email sa a e ou p ap ka kontinye pou kreye kont lan. Nou konprann byen? Ann gade. Lè m rive la, nou wè kisa l fè? Li ban mwen yon link, n ap wè yon liy ble. Nan liy ble sa, m ap klike sou li, se li k link, se li k mail de konfimasyon an. M klike sou li, epi kounye a la pou l ka reouvri paj USCIS la ban mwen, pou m kapab fè swivi yo. Lè m rive la, tout sa yo se tèm ak kondisyon USCIS. Ok, tèm ak kondisyon pou vin manm USCIS. Ou pa bezwen pran tan w li yo, ou mèt fè e glise desann ekran w lan, ou prale la, w ap di j'accepte. Wi, m aksepte. Sa vle di w aksepte sa l di w yo. Sa ki enpòtan konnen ankò, li mande pou nou kreye yon password. Yon password, li enpòtan nan kèlkeswa platfòm ke w ap kreye yon kont, fòk ou toujou gen yon password, yon fason pou kapab konekte apati de kont sa ke ou t ap kreye a. Vwala, e ou fin kreye a, padon. M ap kreye yon modpas. N ap wè l ban nou 5 ti liy anba. Imedyatman 5 liy sa yo fin plen, password sa li fò. Depi li mwens ke 4, li fèb, yo p ap aksepte l. Ann ale, pa egzanp, nou wè la m sou 2, li wouj. Donk sa vle di li pa bon. Ok, nou wè, imedyatman mwen fin mete password sa la, nou wè, li vè la, l akseptab. Ok, anba li make password confirmation. Password confirmation, se menm password ou sot mete a, ou asire w mete l byen, epi pou l kapab resevwa l. Nou konprann byen. Epi m ap di soumettre. Mwen soumèt li bay USCIS. Vwala, medam e mesye. Depi m fin kreye password mwen, li aksepte password la. Ebyen, lè m rive la, l ap ban m 3 metòd. Metòd sa a, donk, wè, li di mwen se pou m kapab kontinye verifye, oubyen lè m ap konekte apati de kont mwen an, kapab gen yon erè k pase. Men, pou m moutre USCIS se mwen k ap konekte, ebyen, m te mete swa yon mail de konfimasyon, oubyen yon mail de restorasyon, oubyen yon nimewo de telefòn, ebyen, apati de li, kounye a, m ap di wi, se mwen. Ebyen, lè sa l pral ekri m apati de email m te mete a, oubyen nimewo telefòn m te mete a. W ap wè, premyèman, li di use an authentic app. Donk, sa se yon aplikasyon ke w ap gen pou restore de tanzantan. Si w aksepte l, w ap telechaje l, epi li menm l ap ekri w apati de li. M pa konseye nou. Li di nou SMS. M pa konseye nou tou pou SMS. Poukisa m pa konseye nou pou SMS? Nou ka chanje zòn, nou ka chanje sim. Ok? Donk, men pran email la de preferans. Menm kote chanje zòn, email ou valab. Donk, sa vle di yo ka toujou ekri w sou mail ou, w ap jwenn li. Men SMS la, donk depi w pa lan zòn ou, ou p ap jwenn SMS la fasil, w ap gen ti pwoblèm. An nou pran email, nou chwazi metòd email. Poukisa n di email la? Vle di nenpòt lè w ap konekte sou kont sa, y ap ekri w pa email pou yo di men yon moun ap konekte sou kont sa. Èske nou konprann? Kèlkeswa lòt aparèy w ap konekte apati de li, y ap ekri w sou mail la. Oubyen nenpòt moun ki ta vle konekte tou, y ap di w menm bagay la. Nou soumèt. Kounye a yo di nou antre kòd verifikasyon sa. Ki kòd verifikasyon li? Yo voye yon kòd ba ou kounye a pou yo wè èske ou pa yon wobo. Yo voye yon kòd ba ou sou email ou di a. Ok, kounye a ou pral pran l pou antre la. N ap sòti, ann ale sou mail la ankò. Pa bliye si w poko abone, pandan w ap gade videyo a, se meyè moman pou w abone. Si ou pa kite yon kòmantè tou, se paske ou pa renmen nou, si w pa like, se paske ou pa renmen travay la. Vwala, nou pral resevwa kòd la. Ok, men kòd yo voye ban nou an. Vwala, nou klike pou nou ka resevwa kòd la. Kòd la se 179 80, alò, 1779 35 86. 1779 35 86. 1779. Ok? Donk, vwala. Sa se kòd yo voye ban nou an. Kounye a la, yo di mwen, yo ban nou backup code, yon backup code. Backup code sa, ou kapab telechaje li pou l vin sou telefòn ou an. Tou sa, se de prekosyon k ap pran. M pran le swen pou m eksplike nou kòman. Se de prekosyon k ap pran pou moun pa pirate kont ou, pou moun pa konekte. Nenpòt erè w fè, avèk tout sa w mete la yo, ni kòd sa yo ap voye ba ou, lansanm de kòd sa yo, ou ka rekonekte. Nou kapab ekspòte l an PDF. N ap klike sou export an PDF, epi l ap vin sou telefòn nou an. Ok, nou wè, n ap download li. Kounye a nou gen tout kòd. Sa e kòd sa se pou ou yo ye egzakteman. Yo pa pou lòt moun. Se pou ou yo ye egzakteman. Epi, se ou ki gen aksè avè yo. Èske nou konprann? Vwala, nou fin resevwa kòd yo. Kòd la vin sou telefòn nou. Ebyen, men yo. Men ni. Vwala, men kòd la. Men ni kòd sa, se voye yo voye l ba ou egzakteman. Sa vle di si w ta gen difikilte pou konekte apati de kont lan, ou mete nimewo telefòn li pa bon, ou mete email la ou pa vle pran l, li gen yon erè, backup code la se youn nan restorasyon, alò yon mwayen ou kapab restore kont lan. Pa jete backup la. Ok? Kounye a nou rive nan etap sa a ki ankò enpòtan. Poukisa nou di etap sa enpòtan? Pa bliye pandan w ap swiv, se pou like, se pou kòmante. Pataje videyo a tou la, li enpòtan. Etap sa a, yo poze w de kesyon. N ap wè la, li gen anviwon 5 kaz pou ranpli. Poukisa yo poze w kesyon sa yo? Alò, yo ba w ansanm de kesyon, ou menm w ap chwazi kesyon w renmen, epi w ap chwazi reponn yo, w ap mete repons ke w p ap bliye. Premyè kesyon an, nou chwazi nenpòt kesyon ke n vle. Li di m, nou kapab chwazi, yo di w ki djòb, what's the name of the company on your first job? Premye djòb ke ou te jwenn nan, donk yo mande w pou bay non konpayi a. Donk, ou kapab chwazi mete yon konpayi, konpayi ou te jwenn nan, yon bagay ou konnen ou p ap bliye. Ok? Vwala. Kesyon 2. Yo mande w kounye a la, alò e ou k ap chwazi kesyon, ok? Ou k ap chwazi kesyon ki ou konnen ou p ap bliye. Kounye a gen yon kesyon ki di m pou m bay premye e dènye non yon kouzin mwen. M kapab chwazi sa, ok? Yo mande m la, konbyen pitit ou genyen? Yo mande ankò, ki spò ke ou prefere? Donk, ou kapab chwazi, bon, kanmenm, ban m pran sa, ban m mete soccer. Donk, sa vle di, ou menm ou kapab chwazi sa w vle. Ok? Sa se yon ansanm de kesyon, se mwen pa mwen k ap di w kiyès pou w mete, ok? Sa yo, sa fè m pa twò prete atansyon ansanm avèk yo, men yo enpòtan ou menm, e ou kapab chwazi sa w ap sonje, pa bliye ou ka mete paj la nan lang ke w alèz la, ok? La ou mande m ki premye vil ke m te, alò, ki premye vil ke m vizite avèk paran mwen. Donk, m chwazi mete. Ok. Epi mwen soumèt. Gon erè. A wi, gon erè. Already been taken. Ok, m ap chanje sa. Ok. Ok, la m te gon ti erè. Vwala m korije li. M te chwazi 2 menm kesyon, se sa k fè li te ban m ti ba wouj sa anlè a. Ok, m te chwazi 2 kesyon e m te bay 2 menm repons. Vwala. Kounye a la, yo ban m account type. Donk se tip account ke ou vle genyen. Donk nou di, ok, mwen, m ap chwazi premye a. Ok, ou chwazi premye a epi ou soumèt. Ok, m soumèt. Donk se yon kont de USCIS ke ou bezwen. Donk ou soumèt li a USCIS. Vwala. N ap tann kounye a la pou ke li ban nou fè rès swivi yo. Pandan ou menm, ou rete jiske la, se paske ou estime videyo a enpòtan pou ou. Poukisa ou pa kite yon like pou nou, hein? Like videyo a pou nou, yon fason pou nou kapab travay plis pou ou, pa vre? Ou renmen travay la. Depi ou rive la, ou gentan gen kont ou nan men ou, kont ou kreye, kont USCIS ou kreye la, kounya. Kounya la, ou menm ki te aplike nan pwogram Biden nan, men sa ki enpòtan pou ou lè ou rive nan pati sa. Se premyè pati a ki enpòtan pou ou. Ou wè lè ou rive la? Welcome to your USCIS account. Select what you want to do. Ok, ou di w la kounya la, lè ou rive la, chwazi sa ki enpòtan pou ou. Add a case to your account, file a form online, enter representative, passcode. Ok, nou menm ki aplike nan pwogram Biden yo, men sa ki enpòtan pou nou. M konnen la, videyo sa la, se moun Biden yo ki pral gade l la. Premye pati a, se li ki enpòtan pou ou. Nou mèt klike sou li. Men, poukisa l enpòtan pou ou? Se lè w fin apwouve. Ok? Lè w fin klike sou li, ou menm ki te aplike nan pwogram Biden nan, ki apwouve, lè w rive la, kounye a, ou wè sa l di? Your USCIS case receipt number can be found in the receipt notice and account notice to the we sent you. Ok? La, ou menm ki poko apwouve, oubyen si dosye w la an kou, ou pa bezwen fè, ou pa bezwen mete nimewo dosye w la la. Ok, men depi ou fin apwouve tout bagay, ou mèt aplike l pou ka fè rès kontinite yo sou li. Mwen di nou byen, si ou poko apwouve, ou pa bezwen fè kontinite a. Èske ou pap ka fè kontinite a tou. Èske ou konprann? La, pou fè kontinite a, fòk ou apwouve. W ap mete receipt number an la, epi w ap fè add a case, epi w ap kontinye anndan USCIS. Li te bon pou nou te ansanm, pou nou te pote ti videyo sa pou ou. Si ou renmen travay la, fè nou santi sa nan espas kòmantè la. Epi full nou avèk love, pataje videyo a, kòmante. Ou menm tou ki apèn rejwenn kanal sa, nou di w byenvini. Se kanal k ap ede w rete enfòme an matyè de la nouvèl teknoloji a. Nou la pou nou ede w konn kòman ou kapab byen metrize entènèt la, kòman ou kapab itilize òdinatè w, telefòn ou byen. Pa ezite kite yon kesyon pou nou nan espas kòmantè a. Li te bon pou nou te ansanm. M ale. N ap wè ankò pou yon lòt videyo pi resan, pi pèfòman. Tchaw!